Lè w achte yon biyè davyon, depi yo voye l pou ou sou telefòn ki nan men w lan, ou pa bezwen al fè enpresyon biyè davyon sa a. Depi l sou telefòn ou, depi w rive nan èpòt la, ou kapab montre l sou telefòn ou, epi y ap ba ou biyè a. Lè ou genyen vòl nan yon jou, nenpòt lè li te kapab ye, fòk ou toujou rive 2 zè de tan an avans. Lè w ap fè malèt ou, kisa pou pote? Kijan pou ranje malèt sa a? Nòmalman, nou genyen 2 malèt. Nou gen youn ki ap nan men nou, sa vle di yon valiz, li kapab yon bèg, li kapab yon ti malèt pi piti. E nou gen yon gwo ki prale anba avyon an. Tout sa nou genyen kòm likid, kòm kado nou gen pou n pote, tankou kleren, nou genyen krèm, nou genyen pafen, nou genyen kèk objè ki pwenti, tankou yon bèl kouto, tankou nenpòt sa li te kapab ye ki pwenti, ki ka blese yon moun, ki ka touye yon moun, ou mete li nan gwo malèt sa ki prale anba a. Byen anbale li epi mete l nan sa ki ale anba. Pa pote anyen ki genyen ki likid, ki kapab kleren, pafen, ki kapab nenpòt bagay likid oubyen objè pwenti nan malèt ki prale sou do w k ap monte avyon ansanm avè w la.